dam n ap sove ak ti bebe a. Se sèl ti pitit la l pran, li pa pran yo ankò. L ap sove ak ti pitit la. L al pantan sou yon gwoup bandi. Yo di, madam, kote w prale? Li di, bon, se deplase m ap deplase avèk ti pitit la. Yo di, ban nou ti pitit la, ou menm pou kò w ki pou ale. Tande! Tande! Pa ka sipòte, gadon peyi, mwen pa ka viv, tout sa mwen fè, pa janm pase, tout ti komès, pa janm brase, pouki se nou k ap pase tray konsa? Nan chache linyon nou krache sou drapo n, malgre linyon fè lafòs la make sou drapo n. Kisa ti pèp la fè n, n ap maltrete yo konsa? Chak jou ti pèp la la l ap gade nou nan je. Tande byen. Gen yon dam ki gen yon ti bebe nan men l, yon ti bebe blanch. Tande wi. Yon ti bebe tou blanch. Bandi. Nou manke edikasyon, n ap viv san vizyon. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, tèlman n pa gen vizyon. Menm nan peyi vwazen an, nou pa ka rete. Si mal nou fè n ap peye, y ap voye n tounen pa milyon, milyon. Ti machann yo vin pale ak nou, toujou fè pridan, pwoteje tèt nou. Espere yon jou n ap viv ak fanmi nou, pa dekouraje. Lavi Ayiti se chagren ak touman, se bal k ap pete. Chak jou malere ap plenyen, y ap di kòman vi yo tounen danje. Lè elèv lekòl yo an reta, se yo nou bay pi gwo tò a. Pouki se yo n ap maltrete konsa? Èske se yo k ta renmen nan plas sa? M konn yon jou Bondye ap retire nou nan sa. Paske se li menm ki gen tout pouvwa. Wi, se li menm ki pral retire n anba pouvwa malefik sa. Se sèl ti pitit la l pran, li pa pran yo ankò. L ap sove ti pitit la. L al pantan sou yon gwoup bandi. Yo di madam, kote w prale? Nou asasinen prezidan nou, èske n jwenn delivrans, bann san konsyans? Kote sa prale? Nou soti pou n detwi ti pèp la kounya. Manman malad, li soufri anba kè fè mal. M twouve sa vèbal, pa gen lopital. Mesye, pouki n ap pete bal? Gen bagay nou fè, se Satan k antre nan.